Nou nenpòt 4 a 0 sou yo. Oh nenpòt 5 a 0 la. Soti yè swa rive kounya nou 5 a 0 sou yo. Izo vin pran kadav ou atè a la. Pandan map pale la Izo gon kadav atè a. Bò tele Ayiti a Izo vin pranl. Vin ramase kadav ou a Izo men l atè a la map gadel devanm nan la men l atè a. Bò tele Ayiti a vin pranl. Kounya. Chofè moto w la Vladimir. Se li menm kap pote fanm pou Andèy misye gen zam sou li. Misye mòtèlman blese aktyèlman map pale avèw la bò tou prè tele Ayiti a. Donk vin pran kadav ou Izo nap tann ou. Janm te toujou dil. E lapolis fè egzatteman sa m te mande a. Ou wè moun ap di w fòk gen elikoptè pou bay vilaj bay tout se bobin. Si n genyen li tap mye. Nou tap avanse pi rapid. Depi n ka bloke misye pou l pap travèse sous matla, simonèt, lafito, nou kòmanse anpè avè l. E si m leta ayisyen, si m DINEPA, m koupe tout dlo nan Vilaj de Dye. Kounye a gen dwa di TT non bagay gen lòt moun. Bon m di w wè vilaj la, mwen gen dout anpil gen 10 moun onèt k ap viv anndan l. Kapab gen yon de twa grenn wi. Paske gen moun se la yo leve, yo pa gen lòt kote pou yo ale. Men m bon, m gen dout anpil pou gen 10 moun onèt. Dayè, si w wè gen de twa moun onèt k anndan, se ansyen ansyen moun nan yo ye. Men majorite ti jèn ki aktyèlman anndan vilaj pa fin bon moun. Dayè pi fò t fèt anndan se pitit bandi yo ye. Dayè pa gen ankenn bèl ti fanm nan vilaj ki gen lòt relasyon deyò. Tout se madan bandi. Son verite. Paske bandi yo pap kite dayè pou yo ta sòti al lòt kote al bay lòt nèg plezi. Son verite. Sa vle di ke premye bagay m ta fè, m koupe dlo an nan vilaj. Tout chèlbè. Kounye a si yo bezwen dlo, Izo a bwè dlo lanmè. M koupe tout sikilasyon nan vilaj pandan 2 semèn omwen. Pa gen ankenn machin k ap vin pote dlo nan vilaj kibò. Pase al kibò? E se sa m ta mande lapolis. Kòman pou bandi alèz ap travèse, travèse Pòtay, travèse Bisantenè, antre vilaj, sòti, Site Plis? Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Donk Izo, ou gon kadav atè a vin chèche l. Ou lach twòp. Dayè mwen menm, m te di sa avan yè nan emisyon an. M pa bezwen yo tire Izo. He m pa bezwen yo touye mouche non. Misye son nèg m ta renmen ke lapopo pran. M ta renmen sniper t pran misye. M ta renmen. Pa tire l non. Oh a tire. Si w pran misye w pa ka tire l. Fò w fè misye pale a TT avan. Fò w fè misye pale a TT. Fò misye fè yon dènye live. Yon dènye live TikTok. Apre sa m pa bezwen konn sa n fè avè l. Ou konprann? Se yon nèg kòmsi si n pran pou n mare 2 men l 2 pye l epi di pèp la pa touye misye non. Men jere misye. Menm jan lè yo pran malere, y ap vide gonm sou yo, y ap maltrete yo, rale cheve yo. M ap gade yon ti jèn yo pran nan Ench, yo plapla tout do nèg la a gonm plastik. Fò n fè nèg sa yo bagay sa yo tou. Pou y ap rele anmwe! Bay epi y ap rele. N ap filme yo menm ki epi y ap rele anmwe. Pa pibliye yo non lapopo. Voye yo ban bay TT. Paske w konnen ou menm talè y ap sanksyone bagay. Men voye yo bay TT, m a eksplike pèp la sa m wè. M a eksplike pèp la sa m wè. M pa ta renmen misye tonbe konsa. Men l ap tonbe paske l p ap parèt konsa. M pa di w la popo, nèg yo keyi yon nèg sou tèt yon kay a yon M4 nan men l, m panse e boul mikwòb l ap tonbe. M panse e misye wi. Lè m vire kamera m la m ap tcheke, mwen m panse se misye tonbe wi. Li p ap parèt pwent tèt li. Tout makak l ap fè la l kache. Kache l kache. Kache misye kache. Sa vle di, pandan m ap pale la n ap chèche Izo pou l met pwent tèt li sou Bisantnè a sèlman. Li pa janm fè sa ankò. Pou lòd. Pa ka ret la ap bay moun presyon, entimide moun, kidnape moun, tiye moun, egzekite moun, epi sa pa di anyen. Paske w gen sipò nèg nan leta. Paske w gen sipò le gouvèneman. Ebyen, lòske pèp la pa gen jistis, li pa gen otorite k ap panse pou li, li menm li bay tèt li jistis. E se sa n ap viv jodi an la. La justice populaire. E mwen te di l m kanpe dèyè l. Si pèp la kite mouvman sa a kraze, m ba w garanti n mèt pati kite peyi a. Dayè, gen enfòmasyon k ap bay la jodi a, ta gen yon kidnaping kolektif ki fèt. Paske gen plizyè fanmi la y ap chèche depi maten k mennen timoun lekòl ke yo pa tande. Men n poko gen detay sou sa. Paske gang yo panike seryezman. Nèg yo panike. Sa di nan moman sa se kou y ap veye pou yo fè. Se sa k fè tout polisye dwe mete yo sou men yo. Popilasyon an dwe mete yo sou men yo. Si nou kòmsi pran pòz ap dòmi nou, se nou k ap wè l. Se pa kache anndan yon vye kay sal ap vin fè makak. Non! Met tèt ou deyò vin batay. M di w sèl krent m genyen pou mesye polisye yo, se penetrasyon anndan vilaj. E se sa ki parèt on ti pe. Paske gen anpil pyèj ke nèg yo tann. Men si e pou kesyon nèg yo vin kanpe fè afwontman a lapolis, negatif. Bravo avèk gad kot la marine haïtienne. Jiska prezan n gen kontwòl dlo a la jiska prezan. Sa di zafè nèg a vin fè rara, vin pran chaloup, travèse, ale maleng sou kabarè, retounen vilaj, vin bay presyon, pa gen bagay konsa. Izo, n ap tann ou deyò a, dayè gon kadav atè a n ap rele w vin pran l, vin chèche l. Lapopo fenk desann on towo atè a la a, tou prè Tele Ayiti, misye ak tout zam ni sou li rèd. E misye ap fè kòm sa k pase. Li, ou konprann e chofè moto li ye. Nèg yo voye l vin gad kòman lari a ye. Mesye nou tout ap mouri. Paske m di w Izo se nèg ki pi lach ki egziste la a. Pandan m ap pale la m ap chèche Izo. M pa ka jwenn misye. Kounye a sa l fè, l ap itilize nèg al gade tèren an pou li. Ebyen sniper fèk desann misye la selon enfòmasyon m jwenn atè a. Nèg la pa nan, depi w wè l on kote l ap met plezi nan men nèg li menm. Pa gen blag nan sa. Ey, misye konn tèren epi l konn nèg yo tou. Ou konprann sa m di w? Ebyen lasosyete ekoute, lapolis aprè frap m fin bay Frantz Elbé l fache a, m wè misye fache pou bon paske lè misye fache E pa atake pou atake m Frantz Elbé, se plis mwayen pou bay lapolis pou yo frape. Ti mesye swat yo, respè pou nou. Kèk de twa nèg nan bim, respè pou nou. Kèk nèg nan FADH, ou konnen m pa, nou pa pale sa fò. Ou konnen, gen, yo pa vle, yo pa vle nèg FADH yo met pye atè. Nèg yo la wi, nèg yo la atè papa. E se yon peyi ki an danje. Kounye a tout nèg se met pye n atè, menm nèg besap yo la fò nou mobilize. Peyi an danje. M regrèt Sovajè pa la menn. Kot Sovajè? Sovajè, misye te oblije lage pye l. Twòp pou li. E yo pa bezwen, yo pa bezwen bon polisye nan kò sa. Twòp pou Sovajè l lage pye l. Men si misye la, hein, si Sovajè atè a la, gen de twa lòt nèg m gen la nan swat la. Nèg sa yo atè a la mesye. M gen de twa nèg nan CBQ. Si nèg sa yo met pye yo atè on kote, ap gen bagay. Zafè m tande pil chèf gang k ap plede pale, atansyon, divèsyon. Pa egzanp, gon ti videyo k ap fè letou sou rezo yo la, fake news. Lè m al gade nan repètwa mwen, m wè videyo sa m te genyen l deja. Nèg yo gon, bon m di w, nèg yo gon sistèm kominikasyon anraje k ap travay avè yo. Menm jan videyo Fò Jak la, se lè m al gad nan repètwa m wè videyo sa m te genyen l deja. Kisa sa vle di? Sa vle di ke nèg yo gon sistèm kominikasyon anraje k ap travay atè a pou yo. On pakèt videyo menas dan le tan, epi yo kòmanse ap retounen avè yo pou ka entimide lapolis, entimide popilasyon an. Majorite videyo k ap sòti la yo, se pa bagay resan, se de videyo pase yo ye. Tande byen wi, e sa k fè m ap mande moun ki enfliyansè sou rezo fò n pridan tou. Depi w wè w gen 10,000 moun k ap swiv ou fò w kòmanse metrize sa w ap poste. Paske nèg yo sa y ap chèche, se vizibilite a y ap chèche. Sa di videyo w wè bay Izo manti, se pa bagay resan, se bagay pase l ye. Se bagay pase l pa bagay resan, se sou blòf li ye. E kounye a lòt bagay pou w gade pou w wè. Nan yon videyo misye gen yon radyo kominikasyon bò kote l ki sanble radyo lapolis. E nèg yo gen radyo lapolis nan men yo vre. Men m panse l w ap ka sèvi avè l. Bon, sa m ta swete, sa m ta swete. Paske kounye a sistèm kominikasyon polis la vin chanje tou. Nan tan lontan, lè yon radyo kominikasyon pèdi, w annik jis ale nan sistèm nan, one click, epi yo elimine radyo sa a. Kounye a se yon pakèt detay fò w rasanble. M pa pale bagay sa. Men mesye, humm, bagay yo anpil wi. Bagay yo anpil. Gen bagay m pa ka di yo sou lèzot, men bagay yo anpil wi. Humm sa vle di kisa? Izo pandan nap pale la ou gon kadav atè a nap rele w vin pran l. Se pa gen nèg lach tankou Izo. Bon m montre w sak pase 1 Nan videyo ansyen misye ap lage la yo misye montre ke l panikè. Poukisa? Menm nan videyo misye ap montre bay mas a gaz misye pwouve ke l panikè. Poukisa w panikè? Rezon an senp. Si w gen tout mwayen de defans sa yo lakay ou pa bezwen montre moun yo, tann yo atake w epi moun la vin monte sou resif. Si kounye a w ap montre w ap ekspoze yo, E bon w di ènmi an men kòman pou l rive sou ou? Ou konn sa sa vle di? Se yon travay psikolojik li ye, se yon travay mantal pou entimide polisye yo. Kounye a si yo wè l y ap di, a misye gen bagay nan men l mesye nou pa prale. E pa vre! Sèl grenn bagay mwen krent pou polisye yo, se penetrasyon nan vilaj paske nèg yo fè twòp twou anndan, yo fouye twòp twou, yo met anpil pyèj. Sa sèlman. Men pa gen ankenn nèg ki ka kanpe batay vre ak lapolis. Manti! Grenn bagay m pè pou polisye sa t fè. Si w wè poko gen penetrasyon nan vilaj se sa sèlman. Paske gen anpil pyèj ke bandi yo mete atè a. Bonbòn gaz, twou yo fouye, e m ap travay sou tout twou sa yo pou m ka endike lapolis yo. Paske mwen se yon kout men m ap bay. Lapolis pa peye m pou sa. Pa gen pa ankenn ti sousou blofè k ap vin ekri tenten, bagay, pou fè Frantz Elbé plezi. M p ap travay ak Frantz Elbé. M ap travay pou la PNH, pou la sosyete ayisyèn, pou le peyi. Ou menm w ap bouske yon ti manje pou fanmi w. Ou konprann, kòman mouche rele, pwensen, m pa konnen, jwensen. W ap bouske ti manje. Mwen e pa sa m ap bouske mwen menm. M ka ba w manje dayè. Sa di m p ap bouske manje. M ka ba w manje. Si w pa nan vòlò, m ka okipe w ak tout fanmi w. E pa sa m ap chèche. M se yon sitwayen konsyan. Mwen rann mwen kont ke peyi an difikilte, m ap bay yon ti kout men. Sa vle di ke sa sèlman m krent pou lapolis wi, se ti pyèj ki anndan vilaj yo sèlman. Men nèg yo pa ka kanpe goumen ak lapolis vre. Izo, m ba w defi Izo, vire pwent tèt ou, m te wè w sou, ou wè kote n ye la? Avan yè m wè Izo se yon machin k ap woule la a. Izo, m mete w an defi pou sòti pwent tèt ou bò lari a pandan m ap pale la. Ok Letènèl! Nèg yo desann on sòlda Izo ki a on M4 nan tèt on kay. M panse se misye. M panse se boul mikwòb la k tonbe wi. Nou nenpòt 4 a 0 sou yo. An nenpòt 5 a 0 la. Soti yèswa rive kounye a nou 5 a 0 sou yo. Izo vin pran kadav ou atè a la. Pandan m ap pale la Izo gen on kadav atè a. Bò tele Ayiti a Izo vin pran l. Vin ramase kadav ou a Izo men l atè a la m ap gade l devan m nan la men l atè a. Bò tele Ayiti a vin pran l. Kounya, chofè moto w la Vladimir, se li menm k ap pote fanm pou w an dèy, misye gen zam sou li. Misye mòtèlman blese aktyèlman m ap pale avè w la bò tou prè tele Ayiti a. Donk vin pran kadav ou Izo n ap tann ou. Blofè. W ap entimide moun, vin pran kadav la Izo men n ap tann ou kounya n ap pale. Pa gen ankenn vagabon isi ki panse yo ka manke moun dega, bay moun presyon. Se yon peyi n ap ede. E pa anndan lakay ou chita. Sinon m pa t ap janm konnen w. Si w pa t vin nan tèt polis la m pa t ap janm konn kiyès ou ye. Ou konprann? Paske dayè non w site nan rapò dcpj nan dosye Jovenel la. Kidonk m pa t ap janm konn kiyès ou ye. Sa di si w vin nan tèt polis lan, fò m chèche detay sou ou pou la repiblik. Pa gen blag nan sa. Ou konprann? Donk ti mesye swat yo k ap frape, tanpri souple, bay mesye yo prim de risk. Epi m tande gon bagay, m tande moun, dayè ou pa ka, kòman ou ka transfere yon ajan swat pou al kibò nan komisarya? E bobin li ye mesye. Si n bezwen kraze peyi a bay gang di nou sa. Paske nèg sa yo depi yè swa, nèg yo ap byen frape anba a. Mesye marin yo, chapo pou nou. M te gentan pale n. Mesye la marin yo, chapo pou nou mesye. Kenbe la. Kontinye frape kenbe la. Ok. Kenbe la kontinye frape. Mesye marin yo.